Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Orlandi Joseph Alò e bòn dimanch. Byen vit, èske nou konnen ke gen anpil moun deyò a, plizyè moun deyò a ki sitwayen de Ozetazini e yo pa konn sa? Kijan yo fè pa konn sa? Te m esplike w. Nimewo 1, si ke ou isit avèk kat rezidans ou, epi paran w yo te gen kat rezidans yo, epi avan ke w vin 18 an, youn nan paran w vin sitwayen, sa vle di yo pase tès sitwayen, yo sèmante sitwayènte yo, epi yo vin sitwayen de Ozetazini avan ke yo te vin 18 an, automatically ou menm tou, ou sitwayen de Ozetazini. So, sa ke ou menm w ap bezwen fè, se youn, w ap bezwen al aplike pou paspò Ozetazini w, oswa ou toujou ka aplike pou yon sètifika de sitwayènte Ozetazini. So, si ke ou panse sa se ou menm, rele biwo a epi n a ede w avèk sa, si ke ou vle èd nou. M te vle fè si ke tout moun konn sa, paske gen kliyan ki vin nan biwo a, yo vle èd nou pou nou ede yo vin sitwayen, epi lè ke nou pale pale, nou wè sitiyasyon moun sa deja sitwayen Ozetazini. So, si ke ou panse w nan batiman sa, fè m konnen epi n ap ede w. Ankò yon fwa, se avoka Rolandi Joseph Adolphe e pase yon bòn bòn apremidi. Ciao.